Chantè, yon ti chantè. Moun ki gen zòt, bezwen rilaks, bezwen detann, bezwen tout sa ki rele tèt la. Men kòman lavant lan ye menm pou ou la? Pa gen lavant. Ou wè gwosè lo yo mete yo 50 dola. Depi a 5 è di maten m la, men 4 è la oubyen 3 è, m pa konn ki lè li ye. Jis a 4 è m soti. M te ale depi yè, m vini, m te vini depi yè swa. E pa kòb la non n ap fè. Kòb la pa fèt. Men èske se peryòd lan ki fè ou vin vann pwason oubyen te deja nan vann pwason avan sa? Menm si w tèmine etid pa gen anyen pou fè non. W aprann plizyè bagay men komès la ou pa fè. Men depi kilè w ap vann pwason menm? Plizyè tan. Bon menm si m granmoun m pa vann. Kredi? Wi. Lè w fini pran pou moun nan vin dèyè kòb li wi. E li konn ba w kòb machin pafwa pou peye l wi. M pa gen lajan. Bon mwen m se yon granmoun m pa gen mari. M ap travay, yo tout fini etid yo chaje piti yo pa janm chita la. Se ou pou fè debouye pou ba yo gade la. Met dlo diven sa kote w la pou leve la yo la. Diven.